Kwè nan tèt mwen. Byen travay, byen travay men. Kwè nan tèt mwen, sa fè 10% k ap monte sou li. Yo, baz, remèt 2 zam nan men. Bon, mesye, alafen, m prè pou m remèt nou 2 zam sa yo. Men pa bliye, gen n ap gen 5 nèg. Gen youn nan nèg yo k ap rejwenn nou la. Ou konprann? Sa vle di se nou 2 sa k premye parèt. Men nou gen yon lòt nou pral fè, nou pral kote l, ou konprann? K ap nan baz la avè nou tou. Ou konprann? Sa vle di mesye. Pa de sijè. E pa jwèt pou m ba ou la non, papa. E pa jwèt. Wè sa? Ok. Sa se pou ou. Wè sa? Sa se pou ou. Epi, mesye, m byen kontan wè nou wi. Trayi la. Wè l la. Purchase your track today. Sampler. Beats. Sampler. Kòman sa ye, papi? Anfòm? Byenveni. Pa gen pwoblèm. Pran chèz, mesye. Kòman sa ye menm, papi? Ah, apa n poze nou pa wè moun menm. Nou pa wè, nou pa tann depi lòt jou. Anba ye nou. Nou poze nou anfòm. Kòman sa ye? Anfòm. Poze la lantman. Ah, m panse ke ou ka gen kèk kesyon pou mwen paske m pa janm gen kontwòl ou depi m wè w jodi a la. Ou ka gen kèk mesaj pou mwen? Sa m ap di w la, sa m gen pou m di w la, ou gen pou twouve ke li vrèman enpòtan pou ou. Oh, adye, adye. Sa ka fèt menm? Poze men. Ah, m poze men, m pa wè w non. Ah, nèg la, nèg poze men. Ah, m chache w nan game nan, m pa janm wè w frè. Ah, m konnen, m poze men. Yo ban m di w men. Ou wè lè nou kout sa, ay kout bòs la men. Kout bòs la anlè a. Oh, ok, ok, ok. Yes, yeah. Ban m di w tou men. Se pa chache de mwayen menm pou fè ki mwen sou wè w. Paske m pa ban m manti, paske sou mòn m prale. Ki bò sa, ki sa nan mòn nan? Atche, nan, atche. Mwen kwè, èske w kwè ke m pral fè yon game konsa menm? M pa ka sou mwen menm. Èske l ap bon? De kisa w ap pale m la? Se ke m pa chache bay met sou mwen, sa di m pral andeyò menm. Sa vle di ou pral nan mòn, lakay bòkò, ou pral pran pe, mwen ou pa fè san bri san kont baz, obligasyon m pral fò m met, fò m met bay sou mwen baz. Monchè, sa w di a yon bon bagay ye vre papa, mwen a fò m degaje m tou. M al pran pran lakay bòkò tou, m pa fè se swa frè m. A mwen m pa ka di w, mwen m pa pou manti baz mwen. Nan, men la, Men ban m tou lage, ban m tou lage m ansanm avè w tou. An ale frè. Sè. Ou pa konprann sa m di w la non. Ok. Ou gen pou twouve ke vrèman. Men menm si m ta konn bay manti, se pa ou menm m t ap chwazi bay manti. Ou pa konprann non? E, m konnen Ley, ou gen alyans avè Ley, pa vre? Ok, ou konnen misye, se lakay mwen misye ye. Ok. An, e lakay ou misye ye? Bon, malgre m zanmi misye, se yon bagay m pa t janm konnen. E, bon, daprè sa m aprann, ta sanble genlè misye avèk yon fanm. Daprè ou menm, ki fanm? Se fanm ti patnè k t avè nou nan baz la. Tou dènyeman anba. Dave. Ok, ok. Se misye, m raple ke lè nou te nan baz anlè a, m raple ke misye te vrèman tris lè nou t ap pale a. Oh, sa k gen la, frè pa m? Sa k gen la, baz? Bon, le danje. Ansanm pou ale, men nou lage nan papa. Sa vle di, misye m toujou pale de yon seri de bagay. M toujou pale misye. Dèfwa m wè misye nan telefòn, pa gen tan. Dèfwa menm lekòl misye ale, m pa kwè misye etidye yon jou. Kounye a, jounen jodi a, se nan fòm nèg, e nèg la se bon zanmi w ye ankò. Kòman w ka konprann sa? Papi Jun, ban m di w yon bagay. E nan fason m wè misye kanpe a, frè m, pa prèske se yon bagay m fin m okouran de li menm wi. Men sa vle di, tout tan m jwenn plis enfòmasyon de li menm, m ap ba w, l ap pi bon pou ou. Ou pa konprann? Sa vle di m pa ka kite w nan fènwa. Ta sanble misye mete moun dèyè misye pou ba misye bal. Misye menm genlè vle fè mèsenè. Misye menm bezwen fè mèsenè, swa pou y jwenn ni moun, ni zantray misye, ni moun ki lakay li. Ou pa bezwen di anyen. Pi fè nenpòt sa y vle avè l. E m te swiv Ti Dave depi lè misye t ap pale a. Misye la. Sa n t ap tann nan fè sou latè la, nou pa ka kenbe kò nou isi menm. Ann soti poze la pou n wè sa k genyen. M ap konnen sa w ye la. Ou konprann, yo fè moun chita la fè pou atann men. Ou konnen m pa ka fonksyone konsa menm. E ba yo e byen rapid pou nou fè byen rapid, byen rapid. Bon nèg la ap fè deray menm m pa kite konsa. Men m ap vè, m ap vè la m pa ka wè nèg yo menm. Ba yo sa ou ta sipoze pa gen afè dòmi sou wout paske vi yon nèg pi chè nan moman. Alèz monchè ou konn sa deja. Mande m pa nèg yo m ap ale menm epi m ap tou fini ak nèg sa. Ou konnen tou nou pa ka oblije aladriv konsa tou. Non monchè, ou fè kote nou lari bay menm. W ap gen twòp moun k ap konèt ou bay ja o. Depi w yon nèg ki fè yon nèg mèt sòl ou pa sipoze fè lari dri konsa pou moun ap rekonèt ou konsa. E nèg sa yo nan baz mwen te dwe tcheke yo la nan lari m te sipoze vin ap kwaze ak nèg yo la menm. Non, m te vle di sa tou men ou konnen se bòs mwen w ye m oblije asepte a tout sa w di m. Alèz monchè. Paske m sou lòd ou. Se sa ye frè. Non yon nèg konsa ye. Respè frè. Respè pou sòlda. Wi, misye li menm, depi nan moman sa, m sispèk Ti Dave gen yon aksyon nan kè l pou nenpòt nèg ki moutre mal sou madanm li. E sitou nèg la se zanmi w, ou dwe respekte sa. Lè a Ti Dave se konsa yo ye. M pa kwè se nan madanm Ti Dave misye te ka ale monchè. Misye anraje menn. Nèg yo e de zanmi nèg yo ye. Men ta sanble jan ka prezante a, misye, nenpòt jan, misye pap ka kenbe anfas Dave non. Misye pap ka kenbe, epi tou se sa misye mete a k plis fè m mal la. Ley e fè erè a, men misye met nan tèt li, se poul elimine ni moun ki lakay misye, ni zantray misye. E misye menm bezwen fè, genlè ta menm bezwen vle fè mèsenè sou bagay sa. M pap ba w manti, m pap ba w manti, m pap soutire misye lakay mwen. Ou konn poukisa? M pale misye twòp. E non plis ankò, ou pa ka gen yon nèg ou alèz konsa ansanm avè l. Ou se madanm ni w al wè ladan l. Menm lè fi sa te ofri w milyon, se pa nan fi sa pou w te wè. W avè nèg la nou alèz monchè. Bon bòs. Poze. Ay nèg yo sa ye. Ah, te di m t ap vin avè lòt patnè a pou se misye sa a m vin avè l la. Respè jwe. Poze. Kòman sa ye menm? Ah, ou konnen. Nèg poze. Nèg frèt. Yeah man. Monchè, èske misye ka bay bon sèvis tout bon menm? Ban m di w, ou konnen lè m ap pale m toujou fè afè m serye men. Sa vle di, depi lè w gade, fò w deja e pa nenpòt ki moun, fò w deja e pa nenpòt nèg. Sa vle di se yon nèg ki gen dan nan dan l, ou konprann? Li pa vin pou jwèt. Ok. Ou konnen kòman m fonksyone deja, ou konnen ki stil de nèg m bezwen, e pa nèg ki vin sou de nèg a bagay sa yo. Menm pou jwèt. Nou pa gen pwoblèm. Ok. Alò, m pa konnen kòm m fèk pa misye, m pa t fè anpil pale avèk misye, men m pa konnen si toutfwa m ka rete anba misye zam, kòm w alèz ak misye, bagay sa yo. Ooh, zam, zam men matche. Wè sa yo baz. M pa janm mache kite w. Wè polis konn fouye m yo pa jwenn misyon wè. Se yo, se yo k manje m, se yo k tout bagay mwen menm. M pa janm mache kite sa. E kounya m santi m vle jwenn yon nèg. E vre? M mache kòrèk, m pa nan bagay menm. Nèg sa san pwoblèm, ou konprann, sa vle di l gen tout afè. Wè lè yon nèg ban m anpil misyon, rapid vit. Yon nèg tou fè yon erè, ou ban m anpil misyon, pa jere m jan ou ta jere m, n ap plen tèt ou a, bal mèt te bòs, bagay menn. Gad polis nan lari a m pa pè menn. Konsa m ye frajil, Dodgy pa yon jwèt menn. Dodgy, fon ti tande m, fon ti tande m. A vle di fò w ka eseye konprann, fò w ka eseye tande sa l di la. A vle di l pa di l ap fann tèt ou. A vle di nèg yo se aksyon rapid, ou konprann? M konnen menn. Ou konprann? Mo sa pa dwe soti nan bouch Kenny pou l. M konprann, m konprann. Men do, so, ou konnen menn Dodgy, gon jan pou ye. E ou konnen depi bòs la pale avè w, se. Ou deja konn ki nèg ou ye deja, men. Konnen monchè, ou konnen, ou konnen kisa m fè, ki fas m fè deja. Tout chay yo konnya kiyès ki pral pote yo si yon bagay ta vin pase mal ah monchè e nan moman m deja konnen ke yo pral panse se lakay mwen lè y bezwen fi a se lakay mwen y vin avè y m pap ka kenbe l konsa monchè. Si w wè, si w wè se, m pa, bon se ou menm ki konn desizyon w ap pran sa vle di sa m, sa m gen pou m fè pou ou a m fè l, m fè l men ou menm M pa ka di w men kisa pou w fè, men kisa pou w pa fè, paske misye se lakay ou li ye. Si se mete deyò ou wè k ap bon pou w sove tèt ou, m pa ka di w fè l, m pa ka di w pa fè l, men si se rete, sa vle di ou ka kite l rete, sof ou pale avè l, m pa konnen, fè sa w wè k nan panse w la. Monchè, m remèsye w anpil pou enfòmasyon an. Ou pa bezwen okipe w monchè. M panse ke n ap toujou rankontre e gen de enfòmasyon m ta renmen konnen plis. Non, w ap jwenn plis enfòmasyon toujou. Tout tan w bezwen enfòmasyon, ou mèt tcheke m. Pase mwen yon mesaj. Kenbe sa nan men. Mèsi davans. Mwen e sa m fè. Ebyen, pa gen pwoblèm, m panse ke m ap rele w pou n pale plis. Ok, pa gen pwoblèm. Lè misye vini, mwen menm m konn, m a konnen jan m ap jere sa. Paske granm maten an m pa kwè m pral mouri pou nèg frè m. Wi, e sa l ye men ou ta sipoze al avè m paske m pa konn si misye pa dèyè pòt al la si. E mwen pral fè tout wi. Kite m deyò a. Sa fè deja menn, ou dòt di pa yon jwèt menn. Konn sa pa gen pwoblèm nan, mwen menm m poko konnen non, m tande pale de ou bagay akoz de misye, m tande pale de ou men m poko wè. Frajil ki la, e frajil, yo frajil. Pa gen pwoblèm. Wè ban m di w. Wè lè yon nèg ban m fè yon misyon pou li. Ou wè lajan m, de ou ban m lajan m m ap jere w sa nòmalman. M ap jere w sa wè, de ou pa ban m lajan m tou, m ap plen tèt ou. Misyon, depi yo remèt ou misyon li pa pran tan zanmi. De wè m te gentan mete w al fè travay mwen, m al fè travay pou mwen men se paske m gentan konnen fò boul la kouche disponib paske mwen m pa nenpòt ki jan de nèg paske mwen m dwòl nan sans sa. Avan m fè yon travay, Kwè nan ou. Kòb li deja kouche la e depi l fè yon erè tou li ka pwèl e poutèt sa m toujou kite kòb moun nan la pou lè l fè erè a tou pou l ka wè l yon fwa tou. Mwen gen solda met zam anlè sa yo jwèt yo ye m pa pèse non. Ok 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 Dodgy ok ann mete o pwen gran bòs Dodgy M antre wi. Mèt antre. Yo desann zam ou an non menn m antre wi. Cho konn ki nèg ou ye. Ok e toujou nou menm bon. Gran bòs la. Pa konnen. M ap jere w, jere m ap jere w. Gen nèg ki rèd wi, m bezwen. Yeah, pa gen cho menn, m ap jere w. Pa gen pwoblèm non la, so n ap toujou ret bloke la mwen, m pa konnen. Dodgy, m ap ret bloke non paske. M ap lage mi. Ebyen, pa gen pwoblèm non mesye. Yeah man. Ok gran bòs. Mesye, jan bagay sa ye la, m pa t panse si Papi John se yon moun konsa li te ye non. Misye ban m lajan tout bagay men. Misye, so, menm lè se yon trayi bon zanmi m li ye men. M ap amelyore ba yo de jou an jou paske m bezwen jis ti kòb sa li gen bagay li ka fè la. Pa gen pwoblèm. Tout tan m jwenn sa, tout tan m jwenn bagay pou m fè m ap fè. E m pral, e ta sanble genlè l ap mete misye deyò wi mesye. M ta byen renmen pou sa pa rive jwenn mwen mal tou. M ap jere tout bagay mwen, mwen sa m fè papa. M ap jere tout bagay. Banm Li, jodi a m vle fè yon ti pale ansanm avè w. Ou lekòl, e pa vre? Wi. Konnen gen anpil bagay pou de envite yo. Ou wè lòt jou, kòman patnè a t ap pale nan baz la? M te tande wi. Ou te la ou pa t di anyen? Wi. Wè gen de bagay k ap pase mwen menm, m pa di w men sa k ap pase a men m konnen yo. Tankou kisa? M konnen yo. Ou wè sa sa patnè a te di a, ki se Ti Dev? Fò w veye sa. M sispèk ke gen yon rimè k ap kouri, ou menm ansanm a fanm Ti Dave la. Fanm Ti Dave la? Men m rete kwè se lekòl ou ye, e Ti Dave, m pa di w pa nan renmen, men pa bliye Ti Dave se zanmi w li ye. Menm lè fanm sa te fou, li te di se ou l anvi, m pa kwè w te ka anfas fanm sa ditou. Sonje m toujou ap pale w pou yon seri de bagay. Jis pou pa rive nan yo. E Ti Dave se yon nèg ki vrèman kriyèl anfas fanm li. Ok? Wi, m ap tande. Mwen, m pa ta vle pèsòn moun fè bri nan kay la. E m ta vle ou nan kay la ansanm avè m, m ta vle ou viv an silans. E m pa ta vle sot deyò a pou m tande okenn moun ap pale mal de ou anfas Ti Dave. M di ok. Se sèl sa m ta swete w. M di mèsi. Ok? M di pa gen pwoblèm. Dakò. Jan misye eksplike m nan, m pa kwè se yon pawòl ki te ka fè sou li. E lontan ke m ap swiv li. Hum. Lontan m ap swiv li, depi nan baz la, nèg yo t ap pale a, li te vrèman sispèk. Men m pa t janm di l anyen. E si se nan sans sa ke m p ap ka soutire l. Paske m p ap vin mouri pou okenn nèg granm maten an. Menm pou tèt mwen m p ap mouri. M pa di w se pou yon nèg m ta mouri granm maten an. Yo, Zikòs, ban m di w yon bagay. Tankou jan m wè Steve vin avè patnè sa la, sanble misye ka travay men paske bagay pa mache. Misye ka travay men. Ou ame men. Misye ka travay se vre misye trè anlè men. Sa vle di fò nèg fò n ta trè veyatif avè misye. Anpil men, paske m wè misye patnè se yon bon grenn misye sanble li e misye tou m renmen l m pè l pou ki rezon depi w nèg yo chalè konsa lè w pa kwè yo ka ret an fè jwèt sou a pou bal men bal pa konn nan jwèt men. Se pou chalè nou pa ka pè nèg. Dabò nou rete dan, nou ap rete dan nèg. Nou pa ka pè nèg. Sèlman konnen jan de nèg sa yo n ap chache anpil. Sitou fò n te gen yon de sòlda tankou misye menm bon tèt nou. Bon, t ap ye men nèg nou pa ka pè yo. Nou pa ka pè yo, nou pè yo monchè. E jamè nou p ap janm pè okenn nèg. Ah monchè, yon bòs pa yon jwèt non. Pou mwen yon bòs pa bal pè nèg men. Ebyen ou fin pale wi. Nou pa ka bloke tou non, konn lari a pa twò bon pou nou. An nou fè isi. Wouy! Jezi mwen santi la solèy la vrèman cho wi. Oh, an palan de sa banm rele Fedji. Rele limena sa m pap jwenn li. Oh, kòm m te pran nimewo mari l la banm rele l. M byen enterese de li. Jezi fè m jwenn li wi. Kyèt men! Ti sè m nan di l ap vini, men m pa janm wè l menm. Depi maten, m pa konn sa k pase non, genlè gen blokis nan vil la. Bon, men telefòn m ap sone. M pa konn nimewo sa tou non men. Alo? Bonsoir, kòman w ye, w anfòm? M anfòm wi, e ou menm? M pa wè kiyès non. Ok, se zanmi m Fedji a, ou wè kounya pa vre? Ah ok, apre sa tout bagay anfòm? M anfòm wi, silteplè Fedji pa la? Li la, li jis kouche, li jis kouche anndan an. Ebyen, sa k gen menm, w ap vin menm? W ap kapab, ok, jis, èske depi lè m te fin wè a, so m pa janm wè w ankò, kijan w ka fè jis pou m rakontre w? Sa vle di ou bò lakay ou. Sa vle di si m ale la, jis m ap ka wè w. Ebyen pa gen pwoblèm non. Jis apre yon ti tan konsa, m ap pase bò lari a, kote w di m nan. Pou n wè sa w panse. Anben oke, jis m t ap swete ke ou pa fè m pran poto tou. Paske bagay sa yo pa twò bon. Anben pa gen pwoblèm non. M ap pase bò lari a. Oke? Dakò? Ebyen ok map tann ou. Dakò. Purchase your track today. Afoudayi. Bila bila. Kongo. Lè moun da vach gwo chita. Atè. Asosye, asosye, o frè mwen. Bilolo. Asosye ou te pase mal ase, ou di w anvi wè m, ou wè kòman mwen ye, ma rele lwa rasin yo. Ok, Ley. M vle fè yon ti pale ansanm avè w oserye. Pa bliye, gen anpil konsèy ke m te konn pote pou ou. Men, kisa w fè ak konsèy sa yo ke m te konn pote pou ou a? Èske se inyore ou inyore l yo, ou dimwens ou pa ba yo valè, oubyen yo nan tèt ou? Se pa yon bagay ki pa m pa bay valè pou non. Men, bagay dwòl li ye. Ban m di w. M sonje lè m te nan baz la. Kisa Ti Dave te di? Te di yon kalite vye bagay vre. Vye bagay yo te ye? Wi. Vye bagay li t ap pale. Ban m di w. Vi w avè lanmò a, sa w pi pito? Vi m enpòtan se vre. Men, sa k pou fèt la, m panse l ap fèt. Kisa w panse k ka fèt ou menm? An konsènan de madanm Liv la, m panse l ap fèt kanmenm. Ou deside pou avè l? Wi. Kisa Dave ye pou ou? Yon zanmi. Ban m di w, èske w ta vle granmaten an ke ou pèdi vi w, mwen menm m pèdi vi m, m pèdi fanmi mwen pèdi m, fanmi w pèdi w? M pa kwè sa vre. Ok. Ma rele lwa mapou yo, ou di w gen bezwen m nan boutèy Florida. Sa ki pa vle wè mwen, yo mèt fè sa yo vle. Anye, anye, ou di w gen bezwen mwen nan boutèy Florida sa. Sa ki pa vle wè mwen, sa voye m nan mache la. Sa m bezwen la, fòk nèg lavil la mara pran bal. Manman mwen, kòman ou ye se vre? M pa kwè sa ap rive. Ley, m te pran pa pou m te aksepte pou rete kote m ye. Men ou konnen yon bagay? M poko konnen. Ou konnen apati de jodi a ke m pap ka soutire w nan kay la non. Pou poukisa se konsa w fè l menm? Depi lontan ou sipòte m e kounye a w ta sipoze lage m? Ley, m konsyan depi lontan m sipòte w se vre. Men nan lè m te konn sipòte w yo ou pa t konn, ou pa t nan eta sa. Ou pa t nan fason sa yo. Men si w lage m kounye a, nan lari m panse m pral dòmi, m pa gen kenn kote, m pa gen moun isit. Ley, mwen menm m pa konn anyen sa ke w ap di m nan pa enpòtan mwen. Jounen an p ap pase pou w pa remèt mwen kay la, oke? Men e kote m pral dòmi an? Sa se ou menm. Al jwenn moun ou akòde ansanm avè l la. Mwen menm m p ap mouri pou okenn moun. M p ap mouri pou okenn moun. Pli vit ke rapid. Men m fè yon bagay. M pa bezwen konnen si w fè m yon bagay, men m di w deja ke m p ap ka soutire w ankò. Oke? E pou di jodi a m ba w l ankò? Ley, m p ap pale anpil. Oke? Si w vle m al pran yo, m al pran pakèt ou pou ou, di m al pran yo pou ou, ou remèt mwen kay la. M pale ansanm avè w twòp menm. Men, depi lontan w avè m se vre, m pa panse jounen jodi a w te ka fè m yon bagay konsa. Pa bliye se ou ki fè l. Non, e pa mwen ki fè l. Se ou k aji konsa. Ou pa santi w aji mal tou? M aji mal. Men si m te gon kote. M panse ke jodi a ou p ap konprann mwen. Men pi devan w ap konprann mwen. Men si m te gon kote m ta pral rete, sa pa t ap ban m pwoblèm. E kote m pa gen. M pa kwè sa ap janm ba w pwoblèm. Menm lè w te gen, menm lè w pa t gen, m pa kwè sa ap janm ba w pwoblèm. Ou wè si sa t ap ba w pwoblèm, ou t ap panse di kote w ye a se pa kay ou l ye. Se pa kay manman w a papa w mouri kite pou ou. Ou t ap toujou met sa yo nan tèt. Shit! Ki devèditè ki nan wout la? Ba Djeko Dondji! Ay jete yon dlo devan baryè a pou mwen. Pou pa pale ba antre. Jete dlo pou mwen ba Djeko. Jete dlo pou leba antre. Ou konnen mwen menm m pa janm nan pale anpil. Ou wè si w pa vle antre al pran yo, mwen menm m pral pran yo pou ou. Ok? Mwen m ka rann ou sèvis la, m al pran yo. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, kòm ou te sipòte m toujou. M ap chache kote m jwenn misye. Se sa ou te swete, vakabon. Afoutayi! Bila bila! Kongo! Lè mouda vach gwo chita. Atè! Asosye, asosye, o frè mwen. Bilolo! Asosye ou te pase mal ase, ou dou anvi wè m, ou wè kòman mwen ye, ma rele lwa rasin yo. Ma rele lwa mapou yo, ou dou gen bezwen m, nan boutèy Florida, sa ki pa vle wè mwen.